Kondisyon ke yo ta retounen. Yè swa pandan m lakay restoran, ansanm ak patnè m nan, pou nou jwe ansanm ak ekip la. N ap bwè. Pandan n ap bwè, vin gon gwoup moun ki vini. Bò ki lè? Li te ka nan 11 è edmi pou minwi. Lè se nan lè sa yo nou lage. Apre sa? Pandan n ap bwè, m wè yon ti dam ap pale nan zòrèy ak yon patnè k ap fimen yon siga k ap bwè yon boutèy kleren li sèlè. M te menm wè komisè polis la la, anba lòt moun la. Apre sa? Apre sa, nan pale, nan pale, nan pale, ak nèg yo n ap bay blag epi misye fè yon nèg yon siy. Pandan l ap pale nan zòrèy, l ap pale nan zòrèy ak yon ti dam epi m di, bebe, genlè se sou nou misye ap pale la. E konsa, m panse pa sou mwen y ap pale, ti dam nan ap lonje dwèt sou patnè m nan. M di bebe, genlè se sou nou y ap pale, m pa konprann. Non, non, di bebe, kiyès ki bebe a? Patnè m, li deyò a. M di genlè se sou nou misye ap pale, m pa konprann, m wè l ap gade nou, l ap fikse nou bò kote nou ye a. Nèg la te gen siga, ke w idantifye kòm minis lan? Kòm minis lan. Alò, ala sou pral idantifye l kòm minis lan. Wi, apre se lè yo vin arete m deyò a. Se pa li non, li pa parèt menm non. Kounye a, pandan m kanpe, te gen yon chèf ki te chita tou pre misye. Misye di chèf la yon bagay. Chèf la t an sivil oubyen? Non, an inifòm. Li di chèf la yon bagay. Li rele chèf la, li di chèf la yon bagay. Genlè li ba chèf la lòd la. Chèf la soti deyò a kounye a, lè li di mesye yo sa. Pandan mwen, m antre anndan twalèt la, lè m gade m wè nenpòt 8 nèg rive sou mwen. Twalèt la, ki bò w te ye? Lakay. Lakay ki sa? Nenpòt 8 nèg rive sou mwen ak gwo manch. Nèg yo di m, bay telefòn ou. M bay telefòn mwen. Nèg yo antre nan telefòn nan, yo gade foto, yo gade foto. Yo antre anndan mesaj, anndan bagay. Yo fè m bay kòd la. Yo tande mesaj, bay sesi sela, nèg yo di ou pa ka, ak gwo presyon, ou pa ka ap gade yon minis konsa. Bay sesi sela, m di, oh, Ki moun k ap di w la menm? Nèg yo. Non, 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 kisa yo di w menm? M pa ka ap gade yon minis nan je konsa. Kiyès ki di w sa? M di kiyès ki minis lan? Kiyès ki di w sa? Sekirite yo, nèg Pòtoprens. An sivil? Non, chèf Pòtoprens. Gen nan yo ki Idmo, gen nan yo ki gen Jim, gen nan yo ki yon pakèt moun. Èske w te idantifye minis la? Non. Moun sa w konnen se yon misye Non, m pa konnen. M pa konnen. Se lè nèg la di m se minis jistis la, w gade anpil. M te avèk yon gwo VIP anndan, si m anndan lakay gen anpil moun ak zam. M te avèk yon gwo VIP la. Men m pa te konnen si se minis jistis. Men èske w te fè tapaj anndan? Non, monchè, m pa konn tapaj, Maximo. Tout moun ki te la ka di m bagay la, nèg yo just di m ann al, ann nou akonpanye yo, pa minote m. Si m t ap fè tapaj, yo t ap minote m devan anndan an. Lè w rive deyò a? Lè m rive deyò a, yonn nan chèf yo di m se minis jistis la m ap gade nan je konsa. Poukisa m ap gade chèf la konsa? M di non, m di m pa t konnen, m di an se minis jistis la? Li di wi, li di se li, se sou lòd li fè nou arete w. Kon la depi anndan an, misye fòse m pou m bay kòd telefòn an. L antre anndan foto, li gade foto. L antre anndan mesaj, li gade mesaj. Ou t ap fè foto a minis la? Non! An poukisa li remèt mwen telefòn nan apre? Se paske m pa te wrong. Ou konprann? Poukisa se sa yo ki te kòm plent? Men ki motif arestasyon lè yo di yo arete w sou lòd minis? Kounye a nan pita, se lè sa lè nou rive la, nèg yo mande nou èske nou gen pyès, nou di nou pa gen pyès. Minis la te la? Non. Li voye chèf yo. Bon se yonn nan, kòman yo rele se yonn nan gran chèf yo ki remèt, ki vin remèt mwen telefòn nan apre 3 èdtan. Kounye a pandan m desann ak Rony, Rony wè y ap arete m, Rony di sa k pase, sa k pase, nèg la rale yon gwo zam sou Rony. Li di fè bak, ka si w wè se la, Rony di kòman tire, kòman tire, kòman tire, anpi pou arete misye. Epi bakòp la t ap rele. David Michel-Ange. David Michel-Ange. Rony Pierre. Moun nan yo di m pou demen, yo te mande m pou m bay pyès, m pa te gen pyès sou mwen. Men kounye a yo te gen pou kontwòl idantite yo, ti pa gen pyès sou ou. Wi, men m bay pyès la depi. Tout bon bout k ap fèt, m pa te byen tande sa.